Buenas tardes, mi gente. Bonswa tout zanmi m, tout moun pa m yo. E bonswa lemond. Mwen salye nou aprèmidi a d'une façon spéciale. Alò, kòm nou konnen deja, kòm dabitid, e mwen toujou pote kèk ti enfòmasyon pou nou. Pafwa, pa, paske nou konnen tan m pa osi fasil. Donk, mwen te kapab fè mesaj la pase atravè WhatsApp pa yon vos, men mwen plis renmen lè, ebyen, zanmi m yo, sitou pou lè Ferdinand ki se zanmi m sou Facebook, e mwen plis renmen wè lòske yo wè vizaj mwen menm k ap pale olye ke se yon vos ke m fè pase. E pafwa videyo konn gen anpil manti nan yo, men lòske w gen yon moun ki rekonèt ou, ki konnen ke ou pa ka bay manti, oubyen li pa fasil pou bay manti, petèt ou ka bay yon manti pa yon erè. Donk sa pèmèt ke ou gen plis garanti pou moun kwè w nan sa w ap di yo. Apremidi a nou pote yon ti enfòmasyon ki trè kout, nou p ap rete anpil paske nou pa vle videyo a twò long. E kòm nou toujou di w, depi se sa ke nou menm nou fè fas avèk yo kòm difikilte, kòm ebyen des choses ki danjere, nou toujou ebyen vini ansanm avèk yo pou nou kapab vrèman mete yon pinga bò kote moun ki toujou tande nou, paske moun si w pa tande m, kòman w ap fè konnen enfòmasyon ke m bay la? Donk, fòde ke w tande m pou w kapab tande, pou w kapab konnen dabò enfòmasyon ke m fè pase a. Kisa l ye? E nou konnen nan domèn medikal, pafwa, m gon zanmi m pandan m ap di sa, m tou rakonte nou ti istwa. M gon zanmi m ki t al lopital, yo te ba l yon konprime pou l te bwè, yon konprime pa jou, youn chak jou. Sa vle di 12 èdtan. Epi misye se yon nèg ki te konn travay ke l te ye, epi gon lè l al travay li pa gentan bwè konprime a, epi nan lòt jou a, li bwè 2, yon sèl kou poutèt 2 jou a. E sa te pa t pote l byen ditou paske li te peye konsekans lan, paske konprime a li menm kèlkeswa remèd medikal la, ou dwe bwè l selon jan doktè a preskri ou l. E nan moman viris sa, nou konnen gen anpil moun k ap achte vitamin pou yo bwè, pou moute defans kò yo. E nou konnen gen moun ki achte anpil konprime, e nan moun k ap vann nan lari yo, nan Ayiti yo rele sa nan men chalatan, moun k ap vann nan lari yo, e lòske w pa achte bagay la nan yon boutik oubyen nan famasi, e ou se pa doktè lopital ki preskri ou l, donk gen yon pakèt konsekans ke w ka peye. Byen ke nou konnen li pa tèlman fasil pou Ayisyen, blan yo plis achte vitamin nan moman sa ke Ayisyen. Men malerezman nou fè videyo sa pou Ayisyen, Ayisyèn nou yo, e k ap gade nou, petèt ki konn ap chita achte konprime nan men moun k ap vann nan mache yo, sitou pou Chili, paske Chili nou konnen m pa ka pa nonmen, se la m ap viv, se la m ye, e majorite rankont sa yo ke m fè, se Chili m fè yo pou m kapab ban nou enfòmasyon, majorite pwoblèm ke m jwenn yo, mwen toujou kominike avèk nou pou nou kapab itilize mwayen pridans ke nou ka pran. Donk, e jan nou te di w la, jodi a nou vin prezante w konprime sa. Konprime sa, li se vitamin C. M pa konn si w ap wè l byen, m prezante l devan pantaj la, w ap wè l. Se vitamin C. Vitamin C, konprime sa, li vann anpil, sitou nan moman pandemi an. Anpil moun achte l, m gen blòk konn achte l ki konn fè m kado pou m souse konsa. Se yon konprime ou ka annik pran l, ou souse l menm jan avèk yon sirèt, e eksetera. Men jodi an, pandan m te fè yon ti soti, epi m di, fò m achte 2 katon konprime, se vitamin C yo ye, men se pa t nan famasi m t ale. Mwen just jwenn li nan mache, epi m pwofite achte l. Men, kòm mwen menm, mwen toujou itilize pridans, lè m vini lakay mwen, kèlkeswa ji sa l ye a m t achte a, avan m bwè l, mwen toujou gade dat despirasyon li. E lè m gade nan katon konprime sa, pandan m pral detache l pou m bwè, mwen wè li, ebyen, ekspire depi 2003. Depi 2003. Sa vle di konprime sa, li gen 17 an sou mache a, moun ap bwè l, moun ap achte l, san ke yo pa konnen. Lè w achte yon konprime ki gen 17 an dekspirasyon, sou 17 an l ekspire a, ou menm ou ka al bwè l kòm yon vitamin, ou pa konnen ki efè konprime sa kapab fè andedan w. Se sa k fè jodi a, se pa yon fake, men yo, se 2 katon konprime m achte isi Chili. Donk pou moun ki konnen se 500 peso Chili. Sa yo di 500 peso a. 500 peso. Ayiti 500 goud, e Sendomeng 500 peso, se yon pil kòb. Men isi Chili, 500 peso, se pa anyen ke l ye. Alò, misye, lè m mande, li di m 4 katon pou 1000 peso. M di, ebyen, ou ka vann mwen 2 kanbyen menm? Misye di m pa gen pwoblèm. M achte 2. E te gen plizyè moun ki t achte nan konprime sa, pou y al bwè antanke vitamin C, pou remoute defans kò yo. Anpil moun ap bwè konprime sa. Ou pa konnen konbyen moun ki pral vrèman peye konsekans sou tèt konsyans yon moun. Petèt, li gen dwa al achte konprime a, li pa konnen. Konsa tou, gen dwa se yon mechanste ke l ap fè nan moman difisil la. Konprime yo, yo ekspire, yo jete yo, m pa konnen kote y ranmase yo. Y ap mache vann yo nan lari a, epi moun menm ap bwè yo. Donk, mwen envite nou fè anpil pridans avèk sitou vitamin C, konprime vitamin C sa n ap achte a. Donk, ki non li? Ok. E non konprime a se ácido ascórbico. Se sa, ácido ascórbico. Se non konprime a sa, men mentenan lè w mande vitamin C, se li y ap ba w paske la a li make vitamin C. Men m panse ke ou gen dwa pa ka wè dat dekspirasyon an depi 2003. Sa vle di konprime sa a, li gen 17 an depi l ekspire, l ap vann sou mache a, anpil moun ap achte yo bwè yo pou vitamin C. Mwen vin di nou, ebyen fè anpil pridans avèk kèlkeswa sa n ap bwè nan moman difisil sa a, ji yo, bagay n ap achte pou n sèvi yo, gen anpil bagay ki ekspire sou mache a, moun yo ap pwofite fè kòb avèk yo. Petèt ou gen dwa di, bon, se 500 pèso, m achte sa pou 500 pèso, ou pa menm gade, kou w rive lakay, tou dekachte ou bwè oubyen w souse l. Mentenan, se la pwoblèm lan li menm, li kapab vini sou 500 oubyen 1000 pèso ou sot gate a. Donk ou ka pran anpil konsekans, ebyen, avèk sa. Petèt ou ka pran l lejè, men m ta swete ke w konprann. Lesenyè beni nou, e mwen renmen nou, nou konnen m ap toujou, ebyen, pote dè enfòmasyon ke nou menm nou jwenn pou n kapab ede w. Menm jan mwen menm mwen fè pridan, m pa pral bwè l, mwen pral jete yo, epi mwen envite w, lè w achte, gade dat dekspirasyon, sitou pou konprime sa a. Tchaw!